Salut tout moun, non pa m se Carl, mwen se youn nan fondatè PSL yo, Profit Sans Limite. Aprè ke mwen te fin pale ansanm avèk rès manm nan Profit Sans Limite yo, nou te reyalize ke genyen plis debitan nan gwoup la ke moun ki gentan konnen de Forex oubyen ki gentan konnen de trading. So, nou te deside ke nou ap fè de videyo ki pou ede debitan yo e soti nan staj debitan pou yo nan arive nan avanse pou yo kapab arive pran e mentorat klas ke nou ap ofri a. E nou ap fè de seri de videyo ke nou pral eksplike pou moun ki fenk kòmanse yo, moun ki pa konnen sa trading ye, moun ki pa konnen sa forex ye, e moun ki fenk ap debite. Paske nou ap resevwa anpil kesyon, anpil kesyon ki vrèman basic. So, nou ta renmen tout moun nan menm paj, e sa k fè ke nou deside fè videyo sa yo, pou omwen moun ki deside pran mentorat klas ke nou pral ofri a, kapab nan yon, ok, yon plas avanse deja, pou yo kapab konprann sa ke nou pral ofri yo. Se sa k fè ke nou chwazi fè videyo sa yo pou nou lage yo pou nou. E premye videyo sa, mwen pral fè l, m ap fè l sou TradingView, jis pou m montre nou kijan ke pou nou navige sou TradingView, kijan ke pou nou itilize l nan fason nou kapab vin mete l nan fason pa nou. E mwen menm, mwen mete l nan fason pa m, ou ka mete l nan fason pa w. E jis, mwen jis vle fasilite travay sa pou nou, pou m montre nou kijan pou nou fè l. Ann tou moute sou tradingview.com. Trade. Tradingview.com. Alright. So, premye fwa, premye sa n ap fè lè nou rive sou TradingView, si nou pa gen yon account avèk yo, nou kapab al nan Get Started. So, yo gen plizyè account yo ofri, yo gen yo ofri Pro, yo ofri Pro Plus, Premium, e yo ofri Basic tou. So, ou pral desann e try for free, Basic la. So, just try for free. So, lè w rive la, yo ba ou, ou kapab sign up ansanm avèk tout sa, so, ou kapab sign up ansanm avèk yon Google. Ale Profit Sans Limite. Ou ka met foto si w vle, oubyen whatever, but mwen m chwazi pa met foto. Ok, so, nou sign up. Ok, so nou gen yon account ansanm avèk yo kounye la. So, lè nou fin fè account lan, nou prale nan chart. Ok, so, lè w rive nan chart la, e konsa l ap sanble. So, si ou vle, ou kapab kite l konsa, ou kapab analize konsa. But, si ou se yon moun menm jan ansanm avèk mwen ki renmen e pou chart ou a, grafik ou a, pa gen okenn bagay k ap, pa gen pil bagay sa yo ki pral annuiye w. Bon, mwen menm mwen twouve ke yo annuiye m, e so mwen toujou make sure ke mwen kreye paj mwen an pou li kapab clean, pou li kapab klè san anyen ladan. So, premye sa mwen menm m ap fè, so m ap retire sa, m fè yon klik dwat sou volume nan, sa se yon endikatè volume, e m ap jis remove. M pa itilize okenn endikatè vrèman pou mwen analize. Sèlman sa mwen itilize yo, m pral montre nou yo, e m ap fè nou save yo sou paj nou an. So, ok, sa n ap fè toujou, e nou kapab retire tout, e klike X pou nou retire tout enstriman sa yo, e paske e nou pral trade yo. So, si w ap trade yo, yes, ou kapab kite yo. Si w p ap trade yo, ou kapab retire, efase yo. So, lòt sa n ap fè ankò, kounye a la, nou pral, si ke ou vle chanje koulè e koulè bouji yo, w ap prale anlè a la, nan paramèt la, ou pral chanje koulè bouji. Ann di ke ou vle fè bouji yo nwa e blan. So, ou vle ke bouji k ap moute a, ou pral fè e koulè l, ann fè l nwa e, ann fè l nwa e vè oubyen nwa e ble. So, ok, nwa e ble. So, koulè k ap moute a, body a, ki se kò bouji a, n ap fè l nwa. Epi bouji k ap desann yo, kò bouji k ap desann yo, n ap fè l ble. Ok? So, bordure yo, n ap fè l nwa pou sa k ap moute a. Nwa. E pou sa k ap desann nan, n ap fè bordure l ble. Kounye a la, mèch bouji yo, mèch bouji yo, yo rele l wicks. E pou sa k ap moute a, n ap fè li nwa. Ann fè tout nwa e pou mèch bouji yo. L ap parèt pi byen kounye a. Konsa. Ok, so, nou kapab wè e nou chanje koulè e bouji yo. E kounye a la, si ke nou vle chanje background nan, ann di ke n ap chanje background, nou prale nan aparans. E m pa renmen ti liy sa yo nan chart mwen. So, sa m ap fè, m ap retire liy sa yo. M pral voye pou retire liy sa yo, ou oblije voye koulè liy yo, menm koulè ansanm avèk background nan. So, ann di ke background nan, n ap chanje background nan, n ap fè background nan, ann di rose, nope. Ann di ke n ap fè background nan gri, ok. Gri. So, vertical grid la, ansanm avèk horizontal grid la, nou pral fè toulède gri. La, nou pral monte la, nou prale, n ap fè l gri. Epi nou prale nan sa tou, n ap fè l gri. So, kounye a la, background nou klè. Ok, nou kapab kite sa la konsa. Alright, so sa bon. N ap kite sa kounye a la bon. Kounye a la, zouti ke nou pral itilize yo, ou kapab itilize nenpòt zouti ke ou vle, depi ou kòmanse abil ansanm avèk li. But zouti ke mwen itilize chak jou, mwen toujou fè, m toujou save yo ansanm. So, m mete yon etwal, trend line, mwen itilize sa, m mete yon etwal bò kote l, e sa m pa itilize l vrèman, m itilize sa, horizontal line lan, mete yon etwal k ap save li, mete horizontal ray, yon etwal bò kote l, apre sa m bon la. Apre sa m prale nan Fibonacci, m itilize Fibonacci. So, Fibonacci a pou kont li, se yon videyo pou kont li li pral ye, pou m eksplike sa Fibonacci ye. But pou kounye a, n ap jis mete yon etwal bò kote l, ki pou kenbe l la. E nou itilize sa, n ap mete yon etwal bò kote l, ki pou kenbe l. Ok, apre sa, de la, nou pa gen anyen ke nou pral itilize ankò. So, nou kapab avanse, e mwen itilize rectangle la, m ap mete yon etwal bò kote l, mwen itilize path, m ap mete yon etwal bò kote l. Apre de sa, e m pa itilize pattern sa yo, m pa vrèman itilize text. Mwen itilize sa, sa se pou pozisyon, e lè ke nou, ann di ke nou ap achte, nou itilize sa pou achte, nou itilize sa pou vann. Ok, so, tout sa ke mwen t ap add yo la, tout sa ke mwen t ap add yo, si n ap gade anba la, yo parèt la. Yo parèt la. So, kounye a la, mwen toujou klike sou eleman. Klike sou eleman. E kisa ankò m ap bezwen la? Ok, mwen itilize price range. Price range lan, se li menm mwen pral itilize pou mwen kapab kontwole konbyen pips e market la move, oubyen konbyen pips mwen pral riske, oubyen konbyen pips mwen pral genyen. E pips la, e se yon lòt bagay ke nou gen pou nou pale de li tou. But pou kounye a la, se jis e TradingView a, n ap pale de li, e ke nou itilize pou nou analize. Ok, so, kounye a la nou gen tout bagay ke nou gen bezwen pou nou analize market la. E, so, sa se Apple, e Apple stock sa ye, e Apple stock la pa Forex, e but avèk sistèm ke nou pral montre nou an, n ap kapab analize Apple oubyen n ap kapab analize nenpòt enstriman ke nou vle e trade. But mwen menm, m pa vrèman trade stock, m pa gen anpil stock tou, m pa kenbe anpil stock, but li se yon bon bagay pou moun envesti ladan. So, pou Forex, e pou nou aranje pair ke nou itilize, nou pral trade, e konsèy m ap ban nou tou, pandan ke n ap pale de sa, m t ap konseye nou e swiv omwen 2 a 3 pair. 2 a 3 pair, ou bezwen konnen pair sa yo byen, ou bezwen konn move yo byen, so ou pa bezwen al focus sou yon pil pair kote ke ki pral twouble w. Ou bezwen rete sou 2 ou 3 pair e pou kapab konprann jan yo move, konprann e kisa w ap chache, konprann sa genyen anndan pair sa. Se konsèy ke mwen ban nou. Nou pa bezwen pran l, but mwen twouve sa mache pou mwen. E sa k fè mwen di nou l. Mwen menm, pair ke mwen itilize, mwen trade anpil, si n ap gade tout chart mwen voye yo, se l ap GBP JPY. GBP JPY se Great Britain Japanese. So, or pound British kont yen Japanese, Japanese yen. Lè nou fin ekri l, e mwen renmen itilize broker sa ki bay chart li yo bèl. Broker sa ki se forex.com. Wi, w ap klike l. E pi, an di ke ou vle e trade Euro USD, ki se euro kont dola US. Euro USD. N ap klike sa, forex.com. E pi, n ap pran twazyèm, an di ke ou vle trade, an di lò, gold. Ki se AUX, no, no, no. XAU USD, ki se lò. Epi, pran Oanda pou sa. Ok, so, si ke mwen m ap trade, bon, m pa trade, m pa vrèman trade lò, m pa vrèman trade Euro USD, but an di ke mwen fenk kòmanse, m vle focus sou 3 pair, pair sa yo, se yo menm m ap focus sou yo, se yo menm m pral pase plizyè mwa ap analize. So, m jis mete yo la pou lè m parèt, m jis monte, epi m di m pral sou GBP JPY, monte sou li, epi boom, m kòmanse analize l, an di ke, ay, n ap kòmanse analize l. Right? Jis boom, boom, tout, ok. Nou kòmanse, like, fè analiz nou, like, whatever. So, e jan ke mwen fè nou ranje TradingView nou an, li ede nou a gen aksè avèk zouti ke nou ap itilize yo pi fasil. So, an di ke ou bezwen sa kòm yon limit, kòm yon target, kote ke ou di ke market la ap monte la. So, nou gen sa kòm yon target. E nou gen itilize sa, Fibonacci, e n ap gentan pase sou Fibonacci. Nou gen Fibonacci nou la, nou gen tout zouti ke nou gen bezwen pou nou analize market la. La anba men nou an, nou gen tout pair ke nou vle trade yo la. Nou gen TradingView nou byen bèl, byen ranje. E, oh, yon lòt bagay ke mwen pa pase sou li, m bliye. E time frame. Time frame, nou gen daily, nou gen weekly, monthly, nou gen 1 minute. So, sa yo ankò, se e bagay ke nou gen pou nou pase de yo, pase sou yo. But, mwen menm, time frame ke mwen itilize pou m trade, se weekly, daily, monthly a tou mwen konn pase sou li, 4 hour, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes, 3 minutes, 1 minutes, ke mwen itilize. So, lè m klike sou yo mete etwal la la, n ap wè anlè a la, yo tou parèt. Nenpòt time frame ke mwen gen bezwen, m annik klike sou li, li chanje m. Ann di ke m pral sou mwa, m klike sou li, l al lan mwa, m klike sou 15 minutes, l al lan 15 minutes. 1 èdtan. So, li ban m aksè ansanm avèk li byen vit. So, an lòt ankò ke nou ka pase sou li, nou kapab ale gen, nou gen, so, e sa se diferan grafik ki genyen. Nou genyen bar graphic, nou genyen bouji, nou genyen bouji ankò, yon lòt stil de bouji, nou genyen liy, nou genyen tout sa yo kòm diferan de grafik. So, montre nou. Sa se bar la, candlesticks, hollow candle, lineyè, area. So, diferan de bouji, but yo bay menm istwa, yo eksplike menm istwa. E jis montre menm bagay ke si w gade sa byen, epi w al gade candle, e menm bagay la l ba ou. Ou gade area, e menm enfòmasyon l ba ou. Se jis preferans avèk e kijan ke ou pral itilize l pou analize. So mwen, nou menm, nou itilize candlestick. E sa ke nou itilize, e dèfwa tou, e pou moun ki avanse yo, pou moun ki konnen lè market la fèmen byen, lè yon bouji fèmen byen, e yo konn al itilize lineyè la. So, but, nou menm, n ap rete nan candlestick. Apre sa, nou gen, ok, m pa itilize sa, e endikatè, ann di ke nou bezwen, e lè nou rive nan pati endikatè la, n ap pale de sa, but nou gen dwa chache yon endikatè la, epi endikatè la, nou mete l sou grafik la, e pou nou kapab trade. Apre sa, template, e la nou kapab save, nou kapab save grafik ke nou renmen an. But, apa de sa, m pa kwè ke gen anyen ke nou gen bezwen konnen de TradingView. E sa se te yon basic sou TradingView. E tank w ap itilize TradingView, tank w ap vin konnen plis de TradingView. But mwen jije ke sa ke mwen sot montre nou yo nesesè pou nou kapab kòmanse ansanm avèk TradingView. Mèsi. E n ap kontinye fè lòt videyo pou nou ede nou. E ankò, n ap mande nou, e pou nou fè siksè nan trading, fò nou gen anpil pasyans, fò nou pratike anpil, e fò nou gen pasyon pou li. M sonje ke mwen menm, lè m te fenk kòmanse e aprann, m te konn reve. Moun ka di m fou, but mwen te konn reve de trading. Like, m konn ap dòmi, m ap reve de chart la. M ap dòmi, m ap reve de yon trade ke mwen ladan l, oubyen yon trade ke m pral pran, oubyen yon trade ke m pran deja. M ap reve ke mwen ap fè kòb nan market la. Se la pou montre nou kijan ke mwen te pasyone de market la ki fè ke mwen gen eksperyans ke mwen gen jodi a. M ap kite nou la, e pwochèn videyo a, n ap kòmanse bay plis detay sou kijan pou nou kòmanse analize. Mèsi.